Yon prezidan ayisyen kite yon anbasadè ameriken ap pase l lòd. Kisa k yon anbasadè ameriken? Yon anbasadè ameriken se youn nan kad ki pi piti nan diplomasi amerikèn nan wi. An Ayiti se gwo chèf li ye paske moun ki dirijan ayisyen yo se yon pakèt salòp ki dirijan ayisyen. Men si nou te gen yon peyi nòmal, nou te gen de dirijan nòmal, yon anbasadè ameriken vin la li t ap fè politik peyi l, men li t ap fèmen djòl li nan bagay Ayiti. Jounalis ayisyen pran mikwo yo, y ap mande anbasadè etranje kisa yo panse de eleksyon an Ayiti. Men nou se yon bann pil kaka. Kijan w pran yon mikwo w ap mande yon anbasadè yon lòt peyi e sa l panse de entèl yo arete? Kot bagay konsa ka de bouda anbasadè a? Men nou tèlman se yon kolonn chyen, nou pa moun. Tout bagay nou, nou pran l, nou pote l ba blan. Ou gon minis jistis ou tande yo voye rele l Ozetazini pou y al pase l lòd. Ou gon premye minis e depatman deta voye rele l. Oubyen yon sekretè deta ameriken antre la, l al kay anbasadè a, epi li konvoke CPT. Epi CPT a tankou yon bann ti chyen, mete yo, mete alinison epi y ale. Y al tande, y al tande sekretè deta a kay anbasadè a, y al pran lòd. Non, mesye, nou pa fè onè zansèt nou yo.